Enben, misye tonbe. Misye se yon ansyen predikatè. Krapo se yon ansyen predikatè, wi. Se yon ansyen predikatè. Se yon nèg ki trè fòme. Enben, Krapo te pran zam ansanm ak nèg Vilaj de Dye yo. Enben, se misye ki sèvo gang nan. Donk, sèvo gang nan tonbe. Krapo, misye tonbe ayè, anba bal. E gen 3 nèg ki te akonpaye misye, yo rache yo a manchèt. Donk, yo te, misye, d'une part, yo te kenbe misye, e misye te rete anndan yon kay, te refijye l anndan yon kay. E mesye Pilat yo te sèke kay la, selon enfòmasyon ki te genyen. Enben, misye li menm, misye mouri. Krapo n'est plus. Krapo pa la ankò. Enben, Krapo mouri. Krapo pèdi lavi l, oke, nan baz 5 segond, Krapo tonbe. Donk, Krapo se yon nèg ki trè fòme, e se yon ansyen predikatè, se yon ansyen pwofesè dekòl, e misye se yon enfòmatisyen trè maton nan kesyon enfòmatik. Donk, Krapo tonbe, e gang nan pèdi youn, 4 sòlda yè, e gang 5 segond lan. Kidonk, mesye yo gen anpil materyèl nèf nan men yo. Kote yo jwenn li? Kote yo jwenn zam sa yo? Otorite yo nou gen nou genyen pou n bay popilasyon eksplikasyon sou zam sa yo ki nan men mesye yo. Èske se nèg nan sektè prive dèzafè k ap pote zam bay nèg yo? Èske se nèg politik ki bezwen pouvwa k ap pot zam bay nèg yo? Èske se moun anndan pouvwa ki bezwen fè divèsyon k ap pot zam bay nèg yo? Èske se blan yo, par le biais de kominote entènasyonal, par le biais de moun BINUH, ki la, èske se yo ki pote zam bay nèg sa yo? Ki moun k ap bay nèg sa yo zam, k ap alimante nèg yo, k ap ba yo zam, k ap ba yo katouch, k ap ba yo tout bagay? M bezwen konprann sa k ap pase. Li pa posib jodi a la, mesye yo mete moun nan sitiyasyon de tansyon. Chak vire tounen, ou tande lòbèy. Moun ap rele m pasi pala pou mande m èske m ka pase Matisan? Èske m ka pase Katriyèm Avni? Ou imajine w, yo bloke anba a. Lapolis ak tout otorite yo, yo bloke zòn 1 pou travèse pou al Bisantnè. Yo mete barikad, kidonk yo mete, yo bare wout la. Moun pa ka pase pou ale. Otorite yo gon lè pou bare, gon lè pou debare. Le pouvwa an plas manke estrateji. Kisa k te gentan gen la a? Kisa k te gentan gen la pou otorite yo pa ka jere kesyon sa a? Li lè li tan pou n sòti nan sitiyasyon sa a. Nou anonse nou. Mesye Gran Ravin yo di y ap desann vin boule kay moun yo nan Katriyèm Avni. Mesye Gran Ravin yo anonse Mesye Jovenel Moïse, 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 Mesye Joseph Jouthe, Mesye Joseph Jouthe, Mesye Joseph Jouthe, Mesye Joseph Jouthe, Mesye Joseph Jouthe. Mesye yo, Gran Ravin yo anonse y ap vin boule kay moun Katriyèm Avni, Senkyèm Avni, Dezyèm Avni, Twazyèm Avni. Yo anonse y ap vin fè l avèk, par le, avèk ranfòseman de mesye Vila de Dye yo. Ki ranfòse pa yon seri de nèg ki sot Latibonit. Lenfòmasyon. Yo ranfòse pa yon seri de nèg ki soti Latibonit ki vin ede yo. Yon seri de gwoup gang ki sòti Latibonit ki vin ede mesye Vilaj de Dye yo. Yè nèg yo pa ti dezòd yo pa fè. Yo pa ti lòbèy yo pa pase nan zòn Vilaj de Dye, nan zòn Katriyèm Avni. Mezanmi, si nou pa vle popilasyon an leve pou rezoud sitiyasyon an, paske si nou kite se popilasyon an k al rezoud pwoblèm nan, ap gen lòbèy wi. Sa ke nou pa swete. Donk, Josué, Alò, men sitiyasyon an. Vwala, e sitiyasyon an plen e kriz de kowonaviris, e m te ka di, pandan nou nan mitan kriz lan la a, e pandan nou nan mitan pandemi an, kote dispozisyon ap pran, e paralèlman moun ap mouri, moun ap mouri, sitiyasyon an toujou tandi nan Site Solèy, e men kounye a, e m ap gade la, moun m wè k ap mouri anba katouch, vrèman, sitiyasyon an li menm li difisil, paske fòk pou peyi an li kontinye egziste, e gen de moun ki rete nan zòn sid peyi an ki gen anpil difikilte pou rantre nan kapital lan, vrèman pou yo vin regle zafè yo, akoz kout zam k ap tire chak jou anba a. Donk, jan w di l lan, si genyen anons ki fèt, enben otorite yo dwe pran dispozisyon pou pèmèt ke yo pwoteje popilasyon an nan twazyèm sikonskripsyon an, e fòk genyen de desizyon ki pran. Enben, paralèlman, genyen an Repiblik Dominikèn,